Rasanble pou n tande yon nouvèl, yon bon nouvèl pou nou chanje lakay ou. Bonjou Ayiti! Non pa m se Lafon Moïse, se mwen ki gen onè pou prezante w emisyon sa a. Emisyon sa a se yon emisyon, se yon espas kote ke nou pwomote jèn atis nou yo, jèn talan nou yo, e nou kòmante e analize tout sa k ap fè aktyalite anndan peyi a, kèlkelanswa sosyal, kiltirèl, evanjelik, whatever, nou kòmante e analize l. Jan m di nou la, se yon emisyon kote ke nou fè pwomosyon pou jèn atis. Gen atis, pa egzanp, ki ap pwodui byen, ki konn chante oubyen ki fè yon bagay kanmenm. Men ou wè nèg la, l ap pwodui, li pwodui byen, men pou yon rezon, ou wè l pa ka pèse, l pa ka ale pi lwen. Alò nou menm nan emisyon sa a, nou mete pwojektè nou sou atis sa a pou pèmèt ke atis sa a ka jwenn vizibilite pou fè w wè l, pou fè w wè sa ke l pwodui, valè l, tout kapasite l. Avan nou antre nan manman koze an, kite m salye memwa gwo mesye sa a, ki se Nemours Jean Baptiste. Kiyès ki Nemours Jean Baptiste? Nemours Jean Baptiste se misye ki fondatè konpa dirèk la e jodi an stil mizik sa kreye yon pakèt gran nèg, yon pakèt milyonè. Ebyen se mesye sa ki se Nemours Jean Baptiste. Nemours Jean Baptiste, misye li fèt an 1918 e li mouri an 1985. Gen vèsyon ki di li fèt an 1914. Men sa ke nou ka di w se yon gwo mizisyen, se misye ki te kreye konpa dirèk la. E misye te pran plezi pou l chante pou fanatik li yo. E misye te fè yon mizik ki te vin selèb, ki se te Ti Kawòl, mizik sa te titre. Mizik sa, se te pou yon fan ke l te fè l. E mizik sa te vin rann misye trè selèb. Pou nou kontinye, a chak fwa ke n ap prezante w emisyon sa, ki se Bonjou Ayiti, n ap vin a yon sijè di jou pou ou. Ebyen, sijè ke nou genyen jodi an, se ann sove sa k ka sove. N ap reprann pou ou, ann sove sa k ka sove. Se sijè nou pou jodi an. Ann pran yon egzanp, yon pakèt jèn, pou yon rezon, pou yon lòt, k ap vwayaje, ki pral Brezil, ki pral Chili, ki prale petèt an Ajantin, an Repiblik Dominikèn, e whatever, kote an. Men ke vwayaj lan koute l anviwon 4, 5, 6 mil dola ameriken. Jodi an, èske nou rann nou kont, plis pase 10 mil jèn ap pati kite peyi an? Ok. Lè nou pran 10 mil, nou miltipliye l pa 4 mil, nou wè ki kantite lajan sa bay. La, on parle de plusieurs millions k ap kite peyi an chak ane. Alò, èske nou pa ka sove sa ki ka sove yo? Lè nou pran egzanp, gen nan yo ki gen yon 4, 5 mil dola ameriken, men ki di tèt yo, m te ka fè yon ti biznis. Men l vin panse, ti biznis sa l ka kreye a, yo ka kidnape l, yo ka tire l, li ka pèdi lajan an, petèt moun yo pa gen kòb nan men yo, yon bagay kèlkonk ka enpeche ke li avanse nan rèv li. Epi l pa wè sa pou l fè, se vwayaje, kite peyi an, e dèfwa se pou malè l. Gen tou ki se de jèn atis, jèn mizisyen. Pandan m ap pale de jèn, m pral pale nou de yon atis move la, ki se Bobikson Louis. Bobikson se yon jèn atis, boure ak talan, men ki gen yon bagay ki bare l toujou, ke l poko ka pase. E se sa m di nou nan emisyon pa m nan. Se fè wè jèn atis sa a ki boure ak talan an pou pèmèt ke nou menm nou wè l e nou pèmèt ke nou ede l avanse. Ann pran egzanp ke Bobby ta di l ap chache yon 4000 dola, yon 5000 dola ameriken pou l kite peyi a. Ke kòb m konnen l ka jwenn. Paske Bobby, misye gon pwodiksyon move move k ap fè yon travay serye tou an Ayiti. E se gras a Bobby Production ki pèmèt ke emisyon sa ka posib. M salye w Bobby, respè pou ou. Men ann ta di Bobby ta deside l di l ap kite Ayiti. Epi l ale. Nou wè tout sa n pèdi. E l ka ale kote l rive a. Non sèlman li p ap kontinye chante, li p ap kontinye pwodui sa l ap pwodui an. Li ka mouri, tout bagay ka rive l, rèv li yo ka kraze nan wout. Men lè nou apresye èv jèn atis sa, nou ede li grandi, nou ede l monte, nou sove sa k ka sove. Ok, nou sove sa k ka sove. Avan nou kontinye, kòm n ap pale w de Bobby, nou pral fè w viv atis sa ke nan yon mizik ke li te featuring avèk Set Up Konpa, ki gen kòm chantè li e Gran Black, ke m pral fè w viv ansanm avè m, Maestro Bobby ap antre an granmoun nan mizik lan, e ki se mizik sa ki se Banm Fanm Mwen, se yon mizik de Set Up Konpa, e se Gran Black ke n ap gen pwochènman avèk nou e nan studio a pou n fè yon ti entèvyou e pou n fè w konnen plis de Gran Black. Men an atandan, ann apresye Bobikson Louis ki featuring nan mizik sa a, Banm Fanm Mwen. Medam, mesye, ann swiv ansanm. Ici Grand Black. Set up. Alo zanmi kòman ou ye? Mwen gon bagay pou m eksplike w. Mwen pa vle sa fè diskisyon. Mwen vle w koute m ak atansyon. Fanm ki nan men w lan se pou mwen ke l ye. Avè l mwen gon pase. Pa gen pwoblèm menm si w gentan konnen l. Anyen p ap deranje m. Ban m fanm mwen, ban m fanm mwen. Mwen p ap kite l pou ou. Sa w gentan pran yo p ap janm deranje m. Mwen p ap kite l pou ou. Ban m fanm mwen, ban m fanm mwen, zanmi. Mwen p ap kite l pou ou. Tout sa w gentan pran yo p ap deranje m. Mwen p ap kite l pou ou. Fanm sa se de je nan tèt mwen. Avè l mwen pa manke anyen. Nou pase anpil etap ansanm. Gen kèk bagay ou p ap konprann. Poutan nou fache ou vin jwe wòl opòtinis. Ou konprann se mwen k lakòz. Fanm sa se bat ban kè m mwen p ap di plis. Ou mèt give up, give up, give up. Ban m fanm mwen, ban m fanm mwen. Mwen p ap kite l pou ou. Sa w gentan pran yo p ap janm deranje m. Mwen p ap kite l pou ou. Ban m fanm mwen, ban m fanm mwen, zanmi. Mwen p ap kite l pou ou. Tout sa w gentan pran yo p ap deranje m. Mwen p ap kite l pou ou. Hey! Ici c'est ton copain. Maestro Vagbo. Fè blòdè a ban m fanm mwen tande. Yo bòdè. Ou wè si w pa ban m fanm sa, m ap swiv ou jouk nan lanfè tande. Bye. Sa se pou bèl medam mwen yo, bon flannè mwen yo. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Pa fè m sa, jeni nan tristès se mwen k vin konsole l. Ou wè l pa merite sa pou sa w ap fè l pase. Ou pa konn valè l kounya m tete l kon prensès. Li santi l alèz paske l soti nan tristès. Mwen ba l tout sa l bezwen. Mwen ba li tout tan men mwen ba l lajan. Ou mèt pran pati pa w, m ap pran pati pa m. Fanm sa tèlman bon m p ap ka genyen l pou kont ou zanmi pa m. Mwen p ap ka pèdi fanm sa. Pou tout sa k pase ansanm. Se de jou li fè l pa la, kounya m konprann kisa l te vo pou mwen. Mwen prè pou m ba w tout sa w vle. Men fanm sa m p ap negosye l. Se avè l mwen gon avni, avè l mwen vle mouri. Lè lavi a ban w gwo leson, lè w ap aji sou emosyon, ou ka jere sa bon pou ou, men aprann kalkile zwe. Ban m fanm mwen. Lè lavi a ban w gwo leson, lè w ap aji sou emosyon, ou ka jete sa bon pou ou, men aprann kalkile zwe. Mwen Mwen p ap ka pèdi fanm sa. Pou tout sa n pase ansanm. Se de jou li fè l pa la, kounya m konprann kisa l te vo pou mwen. Mwen prè pou m ba w tout sa w vle. Men fanm sa m p ap negosye l. Se avè l mwen gon avni, avè l mwen vle mouri. Lè lavi a ban m yon gwo leson. Lè m ap aji sou emosyon. Ou ka jete sa pou pou, men aprann pa gen bezwen ban m fanm mwen. Lè lavi a ban m yon gwo leson. Lè m ap aji sou emosyon. Ou ka jete sa pou pou, men aprann pa gen bezwen. Ann sove sa k ka sove. Medam, mesye, m di nou mèsi e nou sot apresye videyo a ansanm avè m. E m di nou babay a la pwochèn pou yon lòt emisyon Bonjou Ayiti. M pwomèt nou nan pwochèn emisyon nou n ap gen avèk nou nan entèvyou Bobby. Se misye ki va di nou plis de li menm, eksperyans li e nou va poze l kesyon e de bagay m konnen w ap anvi konnen de Bobby. Nou di w mèsi e nou di tout moun babay a la pwochèn pou yon lòt videyo, pou yon lòt emisyon. Babay, mèsi. Ann rasanble pou n tande.